Salut, bonswa tout moun, se zanmi paw la Chad Movie. Byenveni sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa jodi a nou pral rakonte w istwa de yon jèn rich ki te deside mete fen ak lavi l aprè yon aksidan. E pou riposte ak sa, paran li angaje yon jèn fi pou remonte moral li epi fè l chanje ide. Mwen konnen tan nou vrèman presye. E pou nou pa kenbe w pandan twò lontan, n ap antre dirèk nan fim nan avè w. Avatar se yon dram womantik britaniko-ameriken ki soti an 2016 ki reyalize pa Thea Sharrock. Fim sa fèt apati de yon woman ki rele menm jan ak fim nan, Avatar ki ekri pa Jojo Moyes. Li mete an vedèt Emilia Clarke ki entèprete Louisa Clark, Sam Claflin ki entèprete William Traynor, Matthew Lewis ki entèprete Patrick, Jenna Coleman ki entèprete Katrina Clark, Charles Dance ki entèprete Stephen Traynor, Janet McTeer ki entèprete Camilla Traynor. Gwoup moun sa yo reyini nan yon vil ann Angletè kote Louisa Clark, yon jèn fi de 26 an ki trè jovyal e ki renmen pale anpil ap viv ak paran li ki pa gen ase mwayen. Akoz li pèdi travay li epi fanmi li an difikilte finansyè, Louisa al mande travay kay Will Traynor ki se yon jèn rich lavi li vin raz akoz yon moto te frape l e aksidan sa te koz 4 manm li yo paralize. Se vre ke Lou pa gen okenn eksperyans, men manman Will, Camilla Traynor deside anboche l akoz pèsonalite jwayez Lou epi li se yon moun ki trè ouvè. Sa fè manman an panse ke Lou ka remonte moral Will. Nan travay la, enfimyè Will la, Nathan bay Lou tout enstriksyon yo. E aprè sa, Lou vin dekouvri ke Will pap janm ka mache akoz domaj nan mwèl epinyè li. Will ki santi li deprime epi izole akoz li pa ka viv vi li te konn mennen anvan sa vin ap meprize Lou. Li reyaji dwòl avèk li epi li pa okipe Lou avèk atitid optimis li an. Men Lou toujou sipòte l pou l fè travay li. Kèk semèn aprè, èks Will la, Alicia rann li vizit pou anonse l fiyansay li menm avèk Rupert ki se te bon zanmi Will. Aprè yo fin ale, kòlè fè Will kraze tout ankadreman li te genyen, sitou sa ki gen foto Alicia. Men Lou avèk atitid toujou kontan li an achte kòl pou li repare ankadreman yo. Yon lòt fwa ankò, Will tounen ofanse Lou, men fwa sa a Lou pa t met dlo nan bouch li. Li reponn Will vivman, epi li fè l konnen si li chwazi ret bò kote l toujou se paske li vrèman nan nesesite kòb, se pa paske li renmen jan l ap trete l la. Will ki ofon pa yon move moun te santi l touche pa sitiyasyon Lou e li chwazi vin ouvè avèk li. Nan demen, Will montre Lou ke li antann li avèk li. Li envite l pou yo gade yon fim ansanm ki rele Des hommes et des dieux. De moun yo kòmanse ap louvri yo youn bay lòt e yo kòmanse vin bon zanmi. Yo pale a chak jou. Lou dekouvri ke Will se yon moun ki entèlijan, eklere e kontrèman ak li menm k ap mennen yon ti vi trè senp. Yon lòt kote, mennaj Lou an Patrick ap antrene pou yon konpetisyon bisiklèt ki se yon pastan li plis chwazi olye li pase tan avèk Lou. Li envite Lou pou yo ale an Nòvèj. Lou ki panse se pou yo pase moman ansanm li mande l sa, te fin aksepte. Men aprè li dekouvri se pou yon konpetisyon triathlon viking k ap fèt an Nòvèj li mande l sa. E Will li menm bò kote pa l ap ankouraje Lou pou l elaji konpetans li. Li fè l konnen ke li plen potansyèl e li dwe mennen yon vi konplèt. Yon jou, pandan Lou ak Nathan ap pran swen Will ki pa t santi l byen, Lou remake kèk tras tantativ swisid nan ponyèt Will, e kèk jou aprè, Lou tande manman Will ak papa l k ap diskite. Li aprann ke Will chwazi ret viv pou 6 mwa ak yo. Aprè sa pou ale an Swis pou l ka touye tèt li avèk èd asosyasyon Dignitas la. Akoz li pa ka sipòte jan l ap viv la ankò. Lou dekouvri ke vrè rezon li jwenn travay la se pou l retire lide sa nan tèt Will, pou l ka fè l wè lavi a ka bèl malgre li andikape. Se konsa, Louisa kòmanse vle fè Will chanje ide. Li òganize sòti. Will ki pa vle konplike Lou tach la, aksepte tout sa l pwopoze l. Se konsa moun yo ale nan kous cheval, nan yon konsè mizik klasik e anplis nan maryaj Alicia ak Rupert la ke yo te envite Will. Yo vrèman pwofite de moman yo. Kèk tan apre, Will vizite fanmi Lou nan okazyon fèt li. Li dekouvri papa Lou pèdi travay li e li deside ba li travay nan chato de Stortford la ki pou Traynor yo. E pou fèt li, Will fè Lou kado yon pè kolan abèy ke Lou te eksplike l jan l te renmen l anpil. Tan vin ap pase, relasyon amikal ant Will ak Lou a kòmanse transfòme an yon santiman fò youn pou lòt. Se konsa Lou vin òganize yon vwayaj ak Will pou lil Moris, e li abandone vwayaj pou Nòvèj la a Patrick. Lè Patrick wè vwayaj mennaj li an ak Will ap gen dòmi nan otèl 5 etwal tou, sa rann li jalou, epi li kite ak Lou. Rive sou il la, Will ak Lou pase bon tan ansanm. Lou fini pa anbrase Will, e li fè li konnen santiman li gen pou li. Men Will ki te viktim de yon lòt pnemoni anvan sa fè Lou konnen ke li toujou gen pwojè ale an Swis pou l met fen ak vi sa l ap mennen an. Li mande Lou pou l viv yon vi an antye, olye pou l pase yon demi vi avèk li, malgre li renmen tan li pase ak Lou yo. Will mande Lou pou li ale an Swis la avèk li. Men Lou ki enkonsolab e santi kè l brize te refize fè sa. Lè yo tounen a Lond, Lou ki toujou choke prefere pran bis pou l tounen lakay li, olye li ret ak paran Will. Lè sa a, manman Will konprann ke tantativ la echwe. Will toujou deside mete fen ak soufrans li. Se konsa, Lou antre lakay li epi li pa janm pale ak Will pandan plizyè jou, jiskaske papa l pale avè l pou konvenk li pou l rejwenn Will an Swis pou dènye moman li. Se konsa, Lou rejwenn Will. Aprè yon ti konvèzasyon epi yon dènye bo, Will mete fen ak soufrans li. Kèk semèn aprè lanmò Will, Lou ale a Pari, li chita nan kafe prefere Will la pou li li yon lèt ke Will te kite pou li ki mande l pou l mennen yon bèl vi ak yon sòm kòb li fè l kado k ap ede l reyalize rèv li yo. Se te yon plezi pou nou pou n te pataje istwa fim Avatar avèk ou. E nou espere ou te vrèman renmen istwa a. Men nou panse pandan w ap gad videyo sa, ou remake plizyè vizaj ke w konn wè nan lòt fim deja, e sitou nan videyo chat movie yo. Ebyen, se paske fim Avan 3 reyini plizyè aktè ki jwe nan saga ki trè popilè nan mond sinema a. Se konsa nou ka wè Mathew Lewis ki entèprete Patrick, nou jwenn li nan saga Harry Potter la kote li entèprete Neville Londubat. Emilia Clarke ki entèprete Louisa Clark, nou jwenn li nan seri Game of Thrones nan kote li entèprete Daenerys. De mèm pou papa Will, Charles Dance ki entèprete Tywin Lannister. Pou kontinye, nou jwenn Vanessa Kirby ki entèprete Alicia nan spin-off saga Fast and Furious la ki rele Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw, kote li entèprete Artie Shaw. Aprè nou jwenn Sam Claflin ki entèprete William Traynor nan Hunger Games kote li jwe wòl Finnick Odair. E pou fini nou jwenn Jenna Coleman ki entèprete Katrina Clark nan Doctor Who kote li jwe wòl Clara Oswald. E konsènan woman Avan 3 fòk nou di w otè liv la, Jojo Moyes, te enspire de manm nan fanmi l pou l kreye ansanm evènman liv la. Li te deklare ke yon manm nan fanmi l te atenn yon maladi grav ki te anpeche l fè mouvman, e se li menm ki t ap ba l manje, fè l soti, eksetera. Nan yon sans, tout kesyon otè a poze nan Avan 3 se kesyon ke li konfwonte nan vrè vi l. E si ou kriye lè w gad fim Avan 3, konnen ou fè bonè Emilia Clarke, youn nan aktris prensipal fim nan ki te goumen anpil pou l te jwenn wòl la. E li te deklare ke li pa t janm jwe yon fim ki tris anvan sa. Lè kèk zanmi l ki fin gad fim nan rele l pou l di l yo kriye, sa te vrèman fè l plezi, paske li te wè yo te touche pa pèsonaj la, byenke an reyalite, li pa renmen lè moun tris. E mèsi ak ou menm ki te rete pou fen videyo a. Pa bliye bay videyo a like si w te renmen l, di nou sa w panse anba nan yon kòmantè, epi si w nouvo sou chanèl la, nou envite w abone avèk li si w renmen travay sa n ap fè a. Klike sou youn nan videyo ki pral parèt nan ti kare yo pou w ka dekouvri travay n ap fè a plis toujou. Oubyen jis klike sou logo Chat Movie ki parèt nan sèk la pou w ka abone osinon vizite paj YouTube nou an. Babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo.